W ap pote 10 000 dola ban mwen nan kòb lapremidi a la. Si se pa sa m ap tire ni ti kakay m ap tire w tou. Ou tande sa m di a? Ou pa t bezwen bouskile m konsa, pa touye l tanpri. Pa touye l. Nou prèske gen kòb la. Ou pa bezwen touye l. M ap pote, ok, m ap pote 10 000 dola ba ou apremidi, a 4 è. Oh! Jezi, sa m wè e sa? Magdala nan konplo a tou? Ou pa bezwen touye m non. Ey! Genlè w pa byen mare figi l. Genlè l wè m wi. Si l wè m nan cho papa. M vle wè m wi papa. Ou konn sa m pral fè la? M pral jwe yon sèn. Ou konnen lakay li a m ap travay, li konnen vizaj mwen byen, li konn vwa m. M pral jwe yon sèn, m pral pran poz. M ap kriye. Ou konprann sa m di w la? Wouy! Ah! Bon, kòlèg, m kanpe la trè trè, mwen t ap tann ou, byen ke m te gentan ekri w, pandan ke m ap ekri w, m wè ke w ap vin jwenn mwen. Bon, m gen yon bòn e movèz nouvèl tou alafwa. Sa di ke m gentan gen kontwòl gwoup gang nan, e sa ki fè m tris lan tou nèg yo pran pitit yon bon zanmi m. Nèg ke nou grandi ansanm, zanmi danfans nou, misye se yon antreprenè li ye. Nèg yo pran pitit misye, misye rele mwen, e byen ke misye vin rele mwen an, m pap ba w manti sa se yon bon nouvèl li ye. Kounye la mwen menm ke m gen de prensip ke m pral ba ou lè ke pou antre nan gang nan. Byen ke kòmsi nèg yo ta mande w pou fè bagay ansanm avè yo, men mete w tankou inosan mwen kite m jere w, kite m defann ou jan ke m kapab mwen menm. Paske m pap janm aksepte pou al kout kout avèk bann nèg sal sa yo. Yon bann endividi iletre yo ye. Paske mete kò w byen ba, èvè sa yo di w, premye fwa ke yo vin kote w, di ke ou gen kwasans ou menm, w ap vin kote m ap pale ansanm avèk yo, m ap defann ou jan ke m kapab mwen menm. Ah ok, ben eskize m pou reta an tou wi paske m te gen de twa bagay m t ap regle, fòk mwen t al regle yo avan. Se te yon ijans, eskize m. Ben pa gen pwoblèm non jan w di m nan, n ap rantre epi pou n regle sa n gen pou n regle. Men konsènan pitit zanmi m lan, ou potko janm pale de bagay sa nan baz la non, sa k pase? Ou pa t janm pale nou de zanmi danfans ou. Bon, m panse ke m pa t konnen, e maten an pandan ke m nan wout ke misye ban m yon apèl, li rele mwen, lè ke m ale, m p ap ba w manti avèk anpil tristès, lapenn fwaye a tèt anba, but hey, m p ap ba w manti man, m vrèman kòmsi santi ke se zantray mwen k ap rache m. E m panse ke nou te bay misye 3 jou ke pou n demantle gwoup gang nan. M panse ke n ap fè sa le pli vit ke posib. Sa di ke ou menm imedyatman kòmsi ke ou rive anndan, youn nan grenn bagay ke m pral fè w rann mwen, w ap gade ale, antre e sòti an. Sa di pou wè kòmsi ke ki estrikti ke baz lan genyen. Ou konnen nou menm nou fè yon pakèt tan akademi. Nou pi mye fòme ke egare sa yo. Sa di ke w pral kòmsi gade estrateji, jan baz lan fèt, kote pou w sòti, kote pou w ale. E mwen menm tou, byen ke m fin mennen w bay nèg yo, m pral fè w wè pitit bòs la menm, ou menm misyon ke paw la ou pral gen pou pwoteje misye. Se kòmsi ke nou rantre anndan n ap kraze gwoup gang nan, nèg yo ap elimine misye. Ou menm m pral ba w chay sa an men pou ke ou pwoteje misye, pou ke l soti sen e sof. Ou konprann mwen? Mesye Kelly? Oh! 400! Chache m ap chache w wi mesye Kelly, madanm nan pa janm manje ansanm avèk mesye a non. Gade eta pitit la. Se sove w vin sove m la? E pa sove non m vin sove w papa, se negosye n ap moun yo ap negosye pou yo ka dakò wi. Se negosyasyon y ap fè wi. Men poukisa papa m pa vin se ou menm yo ye? Wi, e mwen l voye ou konnen li rete ansanm avèk manman w paske manman w ap pede kriye li pa ka sòti non. Enben fè sa n ap fè a vit, m bezwen soti la, y ap pede ban m kou. Enben oke, m pral di, m pral pale pou, m pral di paran w yo sa. Fè sa rapid, fè sa rapid. Enben oke, ban m mete w jan w te ye a. Ban m mete w jan w te ye a, oke. M ale tande? Dakò. Ben oke, an pasan, ou te gen pou mennen m jodi a. N ap tou ale, sa w wè? Bon, èske ou sonje tout sa ke m te di w pou w te fè yo? Ou sonje yo? M sonje tout, wi. M vini tou klin, san badj, san zam, san anyen. Ebyen good, ann al non. Depeche nou. mare bagay la, ti gason an. Li wè m wi. E paske li wè m kounye a m sot jwe yon komedi ansanm avè l la. M di konsa e negosye m ap negosye wi. Aprè midi an m ap pote 10 000 dola ba ou. Aprè sa wè kou yo pote lòt kòb la ba ou la, ou mèt touye l wi. Touye kaka pou l pa denonse m non. Men mwen m t ap tou touye misye mwen menm. Non monchè e mwen t ba w fè travay ou pa ka touye l. Kòman pou touye l la? E mwen t pou ba w lòd pou touye l. Men kòman ou di m touye misye? Depi 300 000 dola vini avèk 10 000 dola. Ou mèt touye l, ou mèt touye l. Ale, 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 ale! Touye l kaka la. Figi l lòm. Sa k gen la man? Oh, dat ou mete m kanpe la, e pa dat m kanpe la non. M gen nenpòt 30 minit kanpe la ap tann ou. M rele w ou di w ap vini ou pa t janm sòti. An pasan, sa fè m tcheke w la. Ou konnen gen bagay ki pa ka pale nan telefòn, m tcheke w la pou yon bagay m bezwen nan men w. Kòm m konnen papa w gen ti mwayen nan men l, m vin kote w pou w ka fè m jwenn yon prè kòmsi m bezwen yon 50 000 goud prete. M bezwen yon bagay, m bezwen regle yon bagay ki cho la. Tèt mwen cho sou konn yon vè lanp la. E ou sèlman, sou ou sèlman m konte la. M pa kwè w ap refize m non. Kè! 50 000 goud ou di m menn? 50 000 goud, 50 000 goud. Bon, kòm m pa gen likid lakay la, m pa ka pral nan bank non, m ap oblije jere sa pou ou. Bon, m pa konnen, èske gen yon garanti si toutfwa m pa ta jwenn li? Kòman n ap jere sa? Oh, e vre menn, w ap prete m li? Mèsi anpil, papa, mèsi. M te konte sou ou, wi. Pa gen pwoblèm. E ou sèl m te gen kòm espwa, mwen menm. Mèsi anpil, wi. Men, Makla, ou di m prete w 50 000 goud, bon, ou pa janm di m sa pou fè l non, cheri. Ou di yon gwo pawòl, wi, papa. M gen yon bagay enpòtan, yon dosye enpòtan m ap regle la. Yon bagay kidnapin, non. Oh, kidnapin, e pa sa m tande w di la menm. Sa kidnapin nan? Non, papa. E pa sa m te vle di non. Lè fini, ou konnen bagay kidnaping nan lari yo menn. Fòk m mete m an sekirite. Ou konnen ka dam nan la m ap travay la. M deside kite travay la paske m jwenn yon pakèt ti difikilte. M bezwen kòb la prete. Paske m gen yon tonton m lòt bò k ap voye yon kòb pou mwen menn. Kounye a e kòb sa m ap remèt ou. Men m bezwen mete m an sekirite plis. Paske vye bagay kidnaping sa menn, fò, si w pa anba zèl Jezi, fò w kache yon kote, papa. Ou konprann sa m vle di w non? Yeah, m konprann. Yeah, bon, pa gen pwoblèm non. M pral jere sa pou ou. Wa tcheke m bò 3 zè. Jan dwa li a. Ok, kèt. Ki kaka m fè la? Lè m manke vann tèt mwen devan ti gason an, m manke pa jwenn kòb la tou wi, si l konnen nan vye zak malonèt sa yo m ye. Depi w an devèn, lèt kay pete tèt ou, papa. Antouka, m gen pawòl sou mwen, m byen vire lang mwen sou li tou. Yon kaka mesye, bon avèm li men. Mwen dwa je mèt la wè se e avèm li men, ou pwente sou li non. Malgre mwen fè. Men pale non, sa w vin fè a manzè la. Bon m panse ke ou pat la, m te pale avèk jeneral la, m te di misye ke nou sipoze gen yon fi ansanm avèk nou, paske gen de antèn, gen de pis nou pral jwe fòk nou gen yon fi avèk nou. Se pou rezon sa m vin avèk demwazèl la m vin enskri l la, pou rezon sa. Kouzen kòman w ye? M anfòm kouz. Sa w gen w mare figi w konsa? M pa konprann ou menm non. Kouzen, m gen anpil pwoblèm. Pandan m al kay Kelly a, m pran nouvèl ke yo kidnape Kelly, tout moun li pran sou lòd. M pa konn sa m dwe fè. M santi tout manm mwen yo fèb. M pa konn sa pou m fè. Sa w di m la? Kouzen pa m nan w di yo kidnape cheri. Kèt pwoblèm. Se pwoblèm pap janm fini nan peyi sa non. Bon kounya la menm yo pa di w sa moun yo ap fè, sa k pase menm? Moun yo pa di w anyen? Sa non tenten mesye, moun ka mache sot la rive la. Kouz, moun yo pa di w anyen, yo pa di w sa k ap fèt menm? Bon, yo poko di m sa y ap fè non, paske yo pa konn si m se mennaj Kelly. Bon, yo menm konnen m se kondisip li, m te jis pase wè l. Men yo poko di m kisa y ap fè. Kouzen, m pa wè sa m ta dwe fè. Paske, n ap viv nan yon peyi, ou pa ka sou rive la pou sove. Menm malgre moun yo konn kidnape moun nan, yo mande w lajan, ou bay li, yo konn arive tiye l ankò. Ke li k premye mennaj mwen, li fè m anpil konfyans, m fè l anpil konfyans, li fè m anpil pwomès. Si l mouri, kisa m ap fè? M pa wè sa m ta dwe fè non. Men m pa ta renmen yo touye l, paske m renmen l. M pa konn sa kisa pou m fè ankò. Wi cheri, jan w di m nan cheri. Bon, pa twò fatige w pou kont ou konnen se yon vye kouzin ke m renmen anpil. Okontrè se ou k fè m rekonèt vye kouzin an tou. Anyen, pa gen pwoblèm, al repoze w. M pral jere yon bagay pou yon moun la epi lè m rantre, n a pale tande cheri. Dakò kòkòt. M ale. Ebyen pa gen pwoblèm non. M te pale avèk kòmandan, kòmandan te di m sa l te di m bout manzè fini men sèlman konn kijan enskripsyon an ye, kijan enskripsyon an fèt bòdè. Fòk mwen te enskri tou? Konbyen kòb enskripsyon an? Konbyen kòb enskripsyon an? Enskripsyon an fòk ou dakò kouche avèk nou tout nan baz la. Ou konn sa m ap di a bòs. Kouche? Kòman pou m kouche an? Sa k kouche a? Mwen pa bidèk sa, ou pa konn sa k rele kouche a? Ou twòp pale anpil. Esplike manzè tout bagay yo li konn. Monchè men twòp twòp literati frè. M pap vin la pou sa avèl. Sak diw e pa epis mwen ye zanmi. Twòp literati. Sa ske m vin la ansanm avèk li pou ke nou klarifye pou nou bal on pòs kòman ke pou nou jere tout bagay nèt. Apa sa men kòman koli a ye frè. Misye anndan an. Mwen mande on kòb la moun yo ap fè makak. Bay ti kaka 2 jou la. E wap pot 300 mil dola vini map fann tèt li, m deja raze bò deja semèn sa la. Men di kiyès ou ye non ansyen Dayiva? Te tou anvi koupe la menn. Sa ta ye la menn. Kouman misye ap pale jet la? Prezante w rapid papa. Bon m pa bezwen nan pale anpil, m se Samantha. Samantha! Samantha ou toujou dous wi. Enben mwen m se tou mouri. Ou konprann sa m di w la? Tou mouri m pa pè lanmò. Bon m panse ke nou pa gen twòp pale anpil, ann al montre l baz lan men ann al non. Jan m wè ou son bandi, tjou vin tchwe m la? Non. Ou pa bezwen enkyete w. E pa bandi m ye. M se yon enfiltre. Ou kwè sa? Ou menm nou vin libere. Pwomèt mwen. Jan m di w la, sove m sove w. Ou mèt kwè m, menm jwe yon wòl bandi pou nou ka antre pou nou soti avè w. Ou seryèz nan sa w di an? Trè seryèz. E mesye sa, li pa bandi tou?